Anpil desizyon o nivo entènasyonal ki konprann lit popilasyon an. E tout nòt k ap soti yo, yo mande pou on ale mye pou popilasyon an e pou yo aplike dezi de popilasyon sa a ki vle viv on lòt jan. Sa vle di ke batay la, l ap pouswiv e tout moun konnen pèp ki nan batay pa janm pèdi batay. Sepandan, olye ke prezidan Jovenel a lòt akolit li yo konprann lit popilasyon pou ke Jovenel prezante demisyon l, li mete sou pye tren represyon. E pou l ka fè represyon sa a, pou l ka touye moun sou barikad yo, li fè apèl a USGPN, ki se yon inite sekirite jeneral palè ki pa ta sipoze kite perimèt palè a nan kad travay li. Li fè apèl a lame kolonèl Lesage la. N ap di Lesage ou pa saj. Paske nan sa w antre a, ou te nan lame deja, ou konnen kisa l ap pote. Lame ki la a, li pa gen okenn kad legal. Regile l, paske règleman jenero l la pa an aplikasyon ankò, paske l te di tout ofisye, tout manm de lame è manm de lapolis. Jodi a gon lwa sou lapolis, depi lwa sa parèt, règleman jenero sa a tonbe. An ki kalite w ap mete moun sa yo deyò avèk CNE, avèk SWAT team pou w al retire barikad? Jodi a n ap di inite espesyal yo, se pa wòl yo sa. Ni SWAT team, ni lòt inite yo. Sèl inite k responsab sa, se mentyen de lòd la. E si se lòt inite yo vini, n ap note yo, n ap note non responsab yo, e yo tout, y ap gen pou parèt devan lajistis pou tout moun ki tonbe yo. Moun ki tonbe sou barikad nan Pòtoprens. Maten an gen on mò Gonayiv avèk 5 moun ki blese ke pouvwa a ki voye tire sou manifestasyon nan Gonayiv. E yo di alatèt de moun sa yo ki t ap tire a se Polda, jisteman ke pouvwa itilize Polda ki tire sou moun yo e ki responsab lanmò moun ki tonbe jodi a nan Gonayiv. Gen militan nan represyon sa yo kankou Je Kozyas ke yo kenbe nan prizon. Gen anpil lòt militan. Tout represyon sa yo, mwen kwè ke gen yon mo ke senatè Rubio di, li di represyon sa yo, gouvènman siyen e gen responsablite l. Pèp la di, moun sa yo, yo pral devan lajistis, paske jodi a, lè yon pèp kanpe, lè l mande respekte dwa l, lè l reklame yon fason pou l viv mye, pa gen lòt fason. Se demisyon pou ke li ka jwenn yon lòt sistèm ki ka ede l viv yon lòt jan. Donk nou pwofite di polisye ki nan inite espesyal yo, sòlda, ofisye ki nan lame yo, fè atansyon. Pa kite Jovenel antrene nou nan sa li menm li deja tonbe. Jovenel deja ale. Jodi a, sa l ap fè yo, si nou menm nou vle antre ladan l, sè ke nou chwazi menm kote avè l. E n ap di polisye yo, ki gen menm revandikasyon avèk pèp la, si Jovenel te vle, depi lè senatè Beauplan, mwen menm mwen te nan Sena a, nou te di deja gen kòb ki pou amelyore kondisyon polis yo. E nou wè sa Jovenel fè ak kòb sa yo. Li pran 3,5 milyon dola, li mete nan elikoptè prive l. Li pran 1,5 milyon dola, li mete nan mèsenè pou pwoteje l. Kòb sa a sèlman t ap ogmante kòb lapolis, t ap pèmèt li jwenn yon meyè lojman lè l deplase, e egalman t ap pèmèt li jwenn frè l lè yo ba l pwomosyon. Donk Jovenel pa ka itilize nou, paske kòb ki te pou nou, li itilize yo pou byennèt pèsonèl li. E se poutèt sa, Altènativ la toujou lanse yon apèl a polisye yo pou n di ke li pa twò ta. Pran responsablite nou, paske chak jou nou menm n ap note. N ap note inite k ap fè dezòd. N ap note polisye k ap fè dezòd. Komisè k ap fè dezòd, paske plim nou, se devan lajistis ke l pral abouti. E se poutèt sa nou di, ankò yon fwa, yè swa, Nèg yo fè Pòtoprens tounen yon chan batay. Polisye ki te patisipe ladan l yo, ISGPN, lame, n ap di nou atansyon. Pèp la p ap kite nou asasine yo. Pèp la ap defann tèt li. Men nou menm, nou di nou, il n'est pas trop tard. Pa swiv wout sa a, paske lè Jovenel pwale, li pa ka al avè nou. E pawòl la, gen 12 milyon moun nan peyi a, 12 milyon pa ka kite peyi a. Se yon sèl moun ki ka kite, se Jovenel. Pèp ayisyen pa ka kite l. Donk polisye yo, pran responsablite nou, kanpe bò kot popilasyon an, paske nou gen menm revandikasyon, se ansanm pou nou mache, pou n al chèche demisyon Jovenel Moïse. Senatè Louis, anvan w ale, Clermont 15, Kanal 11. Se ke senatè Beauplan ki sot an vwayaj pwal bay repons sou sa. Sepandan m ap di w, lit la, se pèp la ki pou mennen l, epi n ap wè apre tout moun swiv popilasyon. Bon, lè pa sou moun. Mèsi anpil. Senatè Beauplan pral ba nou yon kont randi, yon ti rapò sou vwayaj li te fè Washington avèk senatè Cassy, ansyen senatè Dera, avèk majistra Rony Colin. Li pral ba nou rapò a par la suite. Nou vle, nan non tout gwoup ki siyen Altènativ Tèt Ansanm nan, yon lòt fwa ankò felisite laprès ayisyèn, laprès an jeneral ki prezan nan konferans de près sa a, k ap kontinye akonpaye pèp ayisyen an nan batay l ap mennen pou chanje kondisyon lavi l. Jodi a, mwen kapab ba nou yon enfòmasyon ki kapital, se ke Komisyon Fasilitasyon pou Pasasyon Pouvwa Altènativ Tèt Ansanm nan te mete kanpe a, li deja fini premyè faz travay li a. Premyè faz travay Komisyon Fasilitasyon an, se te gade ki 3 jij nan Kou de kasasyon y ap genyen pou yo vin pwopoze nou menm ki siyen altènativ la. E se pami 3 jij sa yo nou pral chwazi, ansanm avèk tout gwoup de baz, tout gwoup ki enplike nan batay la ansanm avèk nou, se pami 3 jij sa yo nou pral chwazi kiyès ki pou vin prezidan. Alò, komisyon an di li deja fini premyè faz travay la e dans les heures qui viennent, yo pral prezante ba nou yon lis de 3 jij e nan 3 jij sa yo, ansanm avèk pèp la, ansanm avèk tout moun ki nan batay, n ap chwazi kiyès ladan yo k ap vin prezidan pwovizwa pandan peryòd tranzisyon an. Nou tou mande pèp la, otomatikman ansanm avèk pèp la, nou fin chwazi ki moun nan 3 jij sa yo n ap mete prezidan, nou tou mande pèp la sa pou l prepare l, pou l aklame moun sa a du nord au sud, de l'est à l'ouest. Paske jisteman, kriz politik ki gen la a, se yon kriz ayisyèn, se nou menm ki pou chèche solisyon. Lè premyè etap sa a fini, komisyon an deja kòmanse travay pou yo gade ki pèsonalite ki pral jwe wòl premye minis. Yo pral kòmanse travay pou yo gade ki panye de pèsonalite, ki ansanm de pèsonalite, de sitwayen, sitwayèn k ap viv nan peyi Dayiti, k ap viv nan dyaspora a, nou pral chwazi ansanm avèk tout popilasyon an ki pou fè pati de gouvènman tranzisyon an, ki pou okipe tout pòs ki enpòtan nan gouvènman tranzisyon an. Paske jan nou di l deja, tranzisyon sa a, il faut que ça soit la dernière transition. Nou p ap janm al nan tranzisyon ankò. Fòk tranzisyon sa a fèt byen. Se pa yon tranzisyon pou politisyen vin banboche. Se pa yon tranzisyon pou biznisman vin banboche. Se pa yon tranzisyon pou moun vin regle zafè pa yo. Se yon tranzisyon pou nou poze pwoblèm pèp la. Se yon tranzisyon pou nou poze pwoblèm peyi a. Se yon tranzisyon ki dwe mennen nou nan yon veritab konferans nasyonal, yon veritab chita tande nasyonal, kote tout pitit peyi a pral chita ansanm pou nou detèmine ki kalite peyi, ki kalite Leta nou vle konstwi nan enterè pèp la, paske jodi a, sistèm eksklizyon ki chita sou koripsyon ki la a depi plis pase 200 zan an, li simaye mizè nan tout peyi a, li mete fanm yo sou kote, li mete jèn yo sou kote, li mete dyaspora a sou kote, li met katye popilè yo, peyizan yo sou kote, n ap kraze sistèm sa a dans le dialogue, dans la concertation. Jodi a, nou an mezi pou nou felisite pèp la ki patisipe nan semèn de konba Altènativ Tèt Ansanm nan te lanse. Nou tout nou konstate peyi a lòk, peyi a barikade, peyi a mobilize nan tout peyi a, nan tout depatman, menm nan seksyon kominal yo, pèp la mobilize. Premye minis defakto oubyen demisyonè pale, Jean Michel Lapin, Minis enteryè demisyonè pale, minis jistis pale. Pawòl moun sa yo pa vo yon kout pete nan peyi Dayiti. Malgre yo pale, pèp la pa okipe yo, pèp la kanpe sou barikad li. Dayè lè yo pale, se lè a pèp la ogmante barikad li pi wo. Definitivman, je le redis encore une fois, menm si m respekte tout moun k ap tande m la, pawòl moun sa yo pa vo yon kout pete ankò nan peyi Dayiti. Sa vle di, yo pa gen otorite moral, ils n'ont plus de crédibilité, ils sont rejetés par le peuple. E batay sa a ap kontinye. Demen, samdi 2 novanm nan, se fineray Néhémie Joseph nan Mirbalè. Jounalis yo asasinen pou konviksyon politik li, paske l t ap fè des analyses ki pa ale nan sans pouvwa. Nou pral akonpaye fanmi an, gon grann delegasyon altènativ la k ap monte Mirbalè, e antretan, barikad yo ap rete nan lari a tout kote, pèp la ap rete mobilize. Dimanch, ap genyen yon gwo jounen mobilizasyon nan tout peyi a. Dakò? Jan nou te anonse l deja. Lendi 4 novanm, se pral yon jounen de dèy nasyonal, e depi 4 è di maten, peyi a ap bloke tout kote, barikad yo ap monte 17 wotè. Madi 5 novanm, se pral operasyon mete lòd nan dezòd. Pèp la ap kòmanse sezi kle machin ofisyèl, sezi kle machin ki nan men direktè jeneral, e pèp la p ap kraze yo, n ap remèt yo nan komisarya, paske pèp la rejte yo, moun sa yo pa gen otorite, yo pa reprezante pèp la ankò, yo pa gen dwa kontinye ap itilize byen leta. E mèkredi ki pral 6 novanm 2019 la, tout moun konnen se gwo jounen mobilizasyon e moun Site Solèy deja pare yo menm pou yo soti, pou y al manifeste, pou yo di Jovenel Moïse kite pouvwa. Jedi 7 novanm, vandredi 8 novanm, tout semèn sa a, se yon semèn de mobilizasyon, yon semèn de konba. Nou remèsye, nou felisite Amnesty International ki rekonèt ke gouvènman an, ke Jovenel Moïse avèk tout gouvènman n nan, yo vyole dwa moun nan peryòd mobilizasyon an. Yo asasinen moun, yo bat moun, e nou menm kòm avoka, nou deja prepare ki kalite aksyon nou pral fè kont tout moun sa yo ki patisipe nan asasinen pitit pèp la nan mobilizasyon. M ap pale de minis enteryè demisyonè, minis jistis demisyonè, premye minis demisyonè e tout lòt manm CSPN yo, yo tout y ap gen pou yo parèt devan lajistis pou yo fè fas a responsabilite yo, paske tout moun ki asasinen pèp la, yo tout lajistis ap pini yo, nou p ap kite sa pase. Yon lòt fwa ankò, mobilizasyon ap kontinye, barikad yo dwe rete pi wo, e sitou nan jou k ap vin la, pèp la pral konnen kiyès ki pral prezidan pwovizwa, ki moun ki pral jwe wòl minis, premye minis nan gouvènman tranzisyon an. N ap kontinye batay, nou p ap fè kado batay pèp la, nou p ap kite okenn opòtinis vin pran batay pèp la pou kase ponyèt pèp la, pou y al kontinye avèk menm sistèm peze souse pèp la li vle kraze a, li vle detwi a. N ap konpoze a tout moun, n ap pale a tout moun, le pays ne nous appartient pas, le pays appartient à tout le monde, men atansyon, nous sommes très vigilants, nou p ap bay kado nan batay pèp la. Mèsi anpil. Jamè nou pap bay legen. Pou yon lòt fwa, m salye laprès e m ap eskize m oprè de Anpil zanmi nan dyaspora ki kwè jodi a nou t ap gen rankont New York epi Miami, nou pa gen chans rete pou rankont sa yo, paske sa k ap fèt sou teren an entèpele nou. Senatè Youri ap rele, senatè Ricard ap rele, André Michel ap rele, e nou wè ke mwen deplase, m te dwe rantre lakay mwen, yo di m laprès ap tann. Fòk nou vin di kisa k ap fèt. Se responsablite sa a nou bay tèt nou, menm jan pèp la bay tèt li responsablite pou l kanpe dèyè barikad. 1945, lemonn kwè fò yo te mete yo ansanm pou anpeche gè kontinye ravaje mond lan. Jodi a, lemonn mete yo ansanm ankò pou konbat yon pakèt bagay ki diferan de 1945. Jodi a, lè mond lan mete yo ansanm, Youri, se pou konbat teworis. Sa a se pa Konvansyon de Vyèn, se de bagay ke nou siyen. Kesyon teworism entènasyonal la, se yon bagay ki dwe konsène tout le monde e chak moun dwe bay kontribisyon. Lemonn mete tèt yo ansanm pou yo konbat sibèkriminalite, paske se afè tout moun. Lemonn mete yo ansanm jodi a pou yo konbat chanjman klimatik, paske efè chanjman klimatik la sou yon peyi, li gen efè sou mond lan d'une manière générale. Ke ou gen endistri, ke ou gen rebwazman, donk ou dwe kontribye pou anpeche ke chanjman klimatik lan chak jou l ap agrave. Lemonn mete yo ansanm jodi a pou nou konbat Leta fayi. Paske yon Leta ki fayi, se yon Leta ki ap gen dè zefè nefas sou vwazen l yo. Jodi a, sitiyasyon de prekarite peyi a ap viv, men nan l gen de konsekans pou la Repiblik Dominikèn, li gen konsekans pou Chili. Paske pitit nou yo pa ka viv ann Ayiti, oubyen yo travèse fwontyè, oubyen yo pran avyon ale nan lòt peyi. Donk, chak fwa yon Leta fayi, yon Leta fayi, se yon Leta ki pa gen kapasite pou ke li akite l de responsablite politik, responsablite ekonomik ke l genyen anvè pèp li. Yon Leta fayi, se yon Leta ki pa gen kontwòl teritwa l, se yon Leta ki pa ka sekirize pèp. E se nan sitiyasyon sa a nou ye jodi a. Yè nou t ap pale de opozisyon, nou pase stad opozisyon an, bagay la vin yon bagay peyi, paske nou fas a yon Leta ki pa ka pran responsablite, ki pa ka sekirize, e peyi a vin konstate chak jou bagay la plis anpire, e popilasyon an deside chak sektè separeman pran lari pou fè valwa pwennvi yo. Jodi a nou menm, piske nou p ap viv an vaz klo, nou gen responsablite pou n kominike avèk zanmi ke nou gen nan entènasyonal la. Tou kòm lè gon pwoblèm, jan nou sot di pwoblèm jeneral yo, yo pale ak tout moun. Se sa k fè gen fowòm entènasyonal yo, gen fowòm entèpalemantè yo, gen fowòm pou minis afè etranjè yo. Gen anpil zanmi ki toujou voye de siyal pozitif ban nou, men nou menm nou fè nou le devwa chak jou, o non de altènativ lan, pou n deplase, pou n al pale ak yo. Dèfwa pou al remèsye yo, e anpil fwa se pou al dokimante yo davantaj sou sa k ap pase ann Ayiti. Nou fè Washington deja. E nou sonje dènye fwa n te soti Washington, rankont te fèt avèk tout Black Caucus, gen de aktè ameriken ki te la. Nou te rankontre avèk anpil palmantè ki pa nan Black Caucus, paske se siyal pozitif ki te soti nan Washington. Te gen 104 palmantè ameriken ki te di non, yo pa dakò ak sa k ap fèt nan peyi an, non, yo pa dakò pou yo masakre moun Lasalin, Kafoufèy, Tokyo. Non, yo pa dakò pou pèp la pa jwenn jistis pou Petro Caribe. Nou te konsyan ke moun sa yo ki te inisye kesyon sa, Andy Levin e Barbara Lee, fò nou t al wè yo. E te pèmèt ke nou te jwenn lòt zanmi pou n pale ak yo pou te kapab gonfle bann sa. Nou fini fè Washington, nou retounen ann Ayiti, tout ekip ki la, senatè Nenel pa sou tab la, Rony Colin pa sou tab la, senatè Dera pa sou tab la, nou fon pelerinaj atravè tout misyon diplomatik ki akredite ann Ayiti yo, pou n al pale pli pre ak yo, pou n di yo èske yo pa konprann sa k ap pase, èske yo pa li jounal, yo pa gade televizyon, yo pa tande radyo. Si yo pa tande radyo, yo pa li jounal, yo pa gade televizyon, ebyen nou vin pale ak yo, nou vin di yo men egzakteman sa k ap pase. E chak fwa n ap kite misyon diplomatik sa yo, nou kite de dokiman ekri. De dokiman ekri ki di klèman men sa k ap pase, men sa nou repwoche Leta santral la, e men sa nou swete ki fèt pou sòti peyi a nan sa ke l ye. Nan premye tan, nou sonje pèp la t ap pran lari pou ke l ap mande jistis pou Petro Caribe. Li potko nan Jovenel ale, moun yo te trè pridan nan di Jovenel ale. Finalman, lè moun yo konstate Jovenel la se le mal absolu, se li ki veritab iritan an. Toutotan Jovenel la, jan André Michel abitye di l, nou p ap jwenn jistis sa yo. e moun ki masakre yo p ap jwenn jistis, pèp la oblije pran lari pou di fòk Jovenel ale. Gen de sektè Youri ki te trè rezève, paske yo t ap fè apèl a kesyon konstitisyon, fò manda respekte. Jodi an, lè Leta rive nan nivo ke Leta fayi nan tout nivo, ke se koripsyon, koripsyon an vin règ la. Lontan se te eksepsyon an, kesyon ensekirite an vin règ la an Ayiti. On dirè ke yon zòn ki pa gen ensekirite, se li ki fè eksepsyon a règ la, fòk gen ensekirite, tout moun pran lari. Nou retounen, pati ankò, nou fè Lazi. E laprès te wè nou fè yon bon tan deyò. E mesye Altènativ yo te tyen de retour de l'Asie, fòk mwen te pase an Ewòp pou ke m al jwenn dwa de lòm pou poze kesyon peyi a, poze pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a poze, moun yo tande. Madam Michelle Bachelet li reyaji, nou tande sa. Gutiérrez reyaji. Men Leta an Ayiti an, pouvwa an Ayiti an pa bouje. Nou twouve fò n kontinye pelerinaj la, ekip lan kontinye travay. E nou sot fè yon toune Etazini, Washington, sou envitasyon de twa zanmi nan Kongrè ameriken an ki kwè ke lè a rive pou yo fè yon lòt bagay. Si yo te ekri lèt, yo twouve lèt lan, li pa bay efè ke n ap chèche an, paske jodi an près la menase, anpil jounalis asasine. Yo twouve ke pitit peyi a kontinye asasine. E se a bout pòtan ke nou wè y ap tire de moun. Youri Latortue ki vèse nan kesyon sekirite, twa ka moun ki mouri yo pran bal nan tèt. E se a longè de joune pitit nou yo ap mouri, manman ap asiste a pitit li k ap mouri, pandan ke sèl mal ke moun yo peyi a, yo pran lari pou yo mande yon mieux-être. Nou di ke fòk nou pale, kontinye pale ak lemond antye. Nou pale avèk de zanmi ke nou genyen ki pwòch Depatman Deta, ki seyans tenant, ki di poko site non yo, paske yo menm yo pa gen enterè travay de manyè piblik, paske ase souvan lè nou fè rankont yo Youri, menm kote a, Leta ayisyen voye de delegasyon Etazini, kouri vin rankontre menm moun sa yo pou di le kontrè de sa nou di. Sa vin fè gon kontras ant sa nou pote ale ki se verite e sa yo pote vini yo menm. E yo chèche de lòbiyis pou akonpanye yo, pou y ale menm kote nou ale yo, pou al demanti enfòmasyon. Gen de palmantè ki di yo menm, ofiramezi y ap mete nòt yo deyò, n ap wè ke nou poko rive ann Ayiti, n ap wè yon tweet de Andy Levin. Se Andy Levin ki fè tweet lan, se pa nou ki di nou sot rankontre Andy Levin. Byen okontrè, piske anpil moun te di nou pa al rankontre pèsonn, nou te byen anvi kite nan tèt yo ke nou pa rankontre pèsonn. N ap wè ke David Price, se pa nou ki mete l deyò, se yon jounalis ann Ayiti ki, nan avèk kontak ke l genyen, ou wè l soti yon foto ke l jwenn ke gon rankont ki fèt avèk David Price. Gon pakèt lòt rankont ke nou fè. E youn nan bagay ke nou konkli sou li, kesyon tps la, nou di fwa sa a fòk sitiyasyon Ayisyen k ap viv aletranje, ke nou konte sou yo chak fwa nan sitiyasyon difisil pou voye kòb anndan peyi a, nou fè yo kontribye nan kesyon voye yon dola 50 atravè transfè yo pran sou yo pou pèmèt edikasyon pitit nou fèt. Nou, pandan n ap batay isi pou yo k ap tounen nan peyi a, vin senatè, vin depite, vin prezidan, vin patisipe nan tout sa k ap fèt anndan peyi a, nou kwè ke sa ki ilegal yo, fò n te mande on kout men bò kote palmantè ke nou rankontre yo pou mande regilarize sitiyasyon yo. Yo reponn wi, yo pral batay bò kote administrasyon Trump la pou regilarize sitiyasyon moun sa yo. Dezyèm bagay ke nou peze sou li, nou di ke rapò k ap vini yo, kontrèman a sa ke nou genyen e dokimantasyon ke nou pote la, nou pote dokimantasyon ekri, nou pote dokimantasyon an foto, nou pote dokimantasyon an videyo, yon fason pou ke nou kapab pèmèt ke moun k ap tande nou, moun k ap li nou yo, byen enbi de sa n ap pase a, paske sa n ap di yo parèt de bagay biza, yo pa kwè nan syèk sa a, ta kab gen sitiyasyon sa a k ap devlope ann Ayiti. Aprè yo fin tande nou, piske n te deja gen apui 104 palmantè ameriken, e answit nou vin gen Black Caucus k ap sipòte nou, seyans tenant, kout fil fè al jwenn lòt palmantè ameriken ankò, e Black Caucus pa t prezan nan rankont sa a la a, yo tou rele l pou l pote apui l piske l deja nan liy nou pou ke gon hearing. Hearing vle di yo pral envite o nivo di Kongrè yon odisyon. Nan langaj blan, yo rele l an anglè jan m sot di an, nan langaj pa nou yo pral fè yon odisyon avèk Depatman Deta. Ke moun ki abilite pou bay rapò yo, yo pral envite yo nan Kongrè a pou yo vin reponn kesyon. E anpil depite di nou pèmèt ke yo dokimante tèt yo, piske Ayisyen kwè ke se tout Ameriken ki kont yo. Nan odisyon sa a, yo pral pwouve Ayisyen Si administrasyon an poko fè anyen pou retire Jovenel nan figi nou, men o nivo di Kongrè ameriken nou gen des alliés sûrs. Yo di tip de kesyon yo pral poze yo pral kadre a reyalite nou an. Seyans an fèt e m kwè nan 2 semèn, donk odisyon sa a sipoze fèt e y ap envite de Ayisyen ki reprezante nou nan dyaspora vini nan odisyon sa a pou kapab montre menm jan palman kanadyen an sot fè l, Kongrè a, nou wè 193 vwa pou, donk liy diplomatik yo ap bouje, 0 kont, 0 abstansyon. Donk pa gen pèsòn ki kont, tout moun aksepte ke fòk sitiyasyon chanje. Diplomasi ap bouje, nou pa t genyen nòt Amnesty International, e pou moun ki pa konnen Amnesty International, se pa on moun, se on òganizasyon non gouvènmantal ki reyini 150 peyi. Se ke sa k ap pase a gen 150 peyi ki reflechi sou li, ki di Ayiti pa ka viv jan l ap viv la a. Lè Amnesty International pale, se pa Kanada sèlman k pale, se pa Etazini. Gon biwo a Londres, se ke Londres an Ewòp konsène pa sa k ap di an, fòk tout biwo sa yo ratifye desizyon k ap sòti an, e nou wè rapò Amnesty International la, se yon rapò detaye ki di konbyen moun ki mouri, men non moun yo, men ki lè yo tire moun yo, men nan ki sikonstans yo tire yo. Se ke jodi a, pandan ke nou menm nan Altènativ Konsansyèl la, n ap mande pou Jovenel al nan prizon pou Petro Caribe, n ap mande pou Jovenel al nan prizon pou masak Lasalin, pou masak Kafou Fèy, pou Tokyo, e pou moun y ap asasinen an, lentènasyonal la gentan an avans pa rapò a nou menm. Yo tou di misye men chaj, nou retni kont ou, soti ou sòti nan pouvwa o nivo entènasyonal, nou pral atake w. Ti sa nou gen pou n fè a se sa Mèt André Michel sot eksplike nou la a, pou n depoze yon plent ann Ayiti, pou n asire lentènasyonal ke nou senkwonize sa y ap di a pa rapò a sa n ap di ann Ayiti, ke tout moun sou menm liy lan. Donk jodi a, lè nou fin sòti Washington, anpil moun ap di poukisa se kote blan an n ale. Men jewopolitikman, tout bagay fèt avèk tout moun. Se sa k fè ke lè yon nèg prezidan, n ap wè chak semèn, gon anbasadè ki vin oprè de li, ki prezante lèt li, e li akredite oprè de li. Donk jodi a, peyi sa yo, ou pa izole de yo, ou konekte ak yo, gen de relasyon bilateral ki liye w ak yo, gen de relasyon miltilateral ki liye w avèk tout òganizasyon, ke swa OEA, ke swa l'ONU, ou pa ka pase outre, paske grand kesyon dòd politik jeneral yo, yo pral diskite anndan fowòm sa yo. Donk se pa paske ou gen yon prezidan, ou gen pwoblèm ak li, k ap fè tout sa nou konnen ann Ayiti, ou mande pou l ale, epi w izole w du reste du monde. E o nivo mond lan, meyè fason pou gen batay la, fò w chèche alye. Chak fwa nou deplase, n al chèche alye entènasyonal pou ke pawòl n ap di isi an, li pa toufe. Li pa toufe anndan près lan, paske nou menm nou gen dwa di yon pawòl, gen de moun ki pa vle releye l o nivo entènasyonal. Men fòk nou gen moun o nivo près entènasyonal la, lè yon bagay rive nan près entènasyonal ki soti anba kout plim nou kòm jounalis serye, fòk omwen gen de moun tou o nivo entènasyonal ki releye sa nou di an. Tou kòm lè yon bagay soti nan yon rapò nan yon anbasad ann Ayiti, fòk gen yon lòt bagay ki di pa rapò a sa anbasadè oubyen kèlkeswa moun ki reprezante tèl peyi ann Ayiti an pou yo gade si gen yon kontras. Èske se menm bagay? Si se menm bagay ki di yo konfime l. Si gon kontras yo analize l, yo apwofondi analiz yo pou yo gade kisa ki reyèl. Jodi a sa lemond antye retni kòm bagay reyèl, se ke Jovenel ap tiye pitit pèp la. Aprè Jovenel fin dilapide ansanm avèk akolit li yo 4,2 milya de dola, pèp la mande jistis, lemond antye konsyan ke l masakre moun Kafoufèy, li masakre moun Tokyo, Li masakre moun enpe patou Lasalin, e pitit pèp la pran lari o peril de vi yo pou yo reklame yon sèl bagay, yon sitiyasyon ki ap konplike nan men yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa gen lopital, yo pa gen lekòl, yo pran lari avèk yon sèl slogan, fòk kondisyon de vi yo chanje, e an repons a tou sa, Jovenel chwazi maspinen yo, li chwazi asasinen yo. Jodi a nou pat vle bagay la toufe an Ayiti, lemonn antye konnen l. Gutierrez, m sot di reyaji pou Nasyonzini, Amnesty International reyaji, Kongrè ameriken atravè 104 palmantè yo reyaji, Black Caucus reyaji, e jodi a Kanada reyaji, e o nivo repibliken, piske se yon repibliken k ap dirije Etazini, si nou gade 3 dènye tweet Rubio yo, n ap wè ke liy yo bouje. Tweet ki te fèt mwa dènye yo, se pa yo ki fèt jodi a. E atann nou, nan semèn nan, o nivo Ayiti, diplomasi a oblije bouje, Paske pandan nou Washington, gen kout fil k ap fèt ann Ayiti, k ap poze kesyon, èske sa y ap tande la a se vre? E gen de moun ki pale trè di, ki di sa li inadmisib, paske nan monn modèn nan, yo pa ka pran sa aux yeux du monde. Etazini antanke pwisans, si se sa a kòm imaj li kite, ki kontinye anba zye li, lemonn antye pral kritike l. Sou kesyon sa a, m kwè m pa gen twòp bagay pou m di. M ap remèsye Altènativ la ki te trè pasyan pou te tann ke nou vini e ki te akonpanye nou pou n te rive jis Etazini. Mwen pale nan non tout ekip la ki te deyò, Rony Colin, ki diskite anpil sou kesyon près la. Li pa teni kont de pwoblèm ki gen o nivo Radyo Zenith sèlman, men l pale d'une manière générale sou laprès ke y ap maspinen e dènye imaj kote nou wè jounalis ap kouche, jounalis sou vant lan, se de imaj ki choke lemond. Anpil nèg nan près entènasyonal la jwenn li. Nou pral wè imaj sa yo o nivo entènasyonal paske nou remèt yo nan nivo pou nou remèt yo. E mwen salye kouraj yon nèg tankou Simon Dieuseul Desras ki te nan delegasyon e Nenel Cassy ki prale trè lwen, ki pa gen tan la. Ankò m ap di laprès mèsi le fè ke nou toujou prezan. Batay la, li pa lwen fini paske pa gen moun ankò ki pou motive sou depa Jovenel la. E m kwè, daprè tout sa ke n gen kòm dènyè enfòmasyon, Vatikan, piske prèt yo, yo leve, monseyè yo leve, Vatikan pral reyaji sou sa k ap pase ann Ayiti an. Kesyon Jovenel la, se fini pou lemonn antye. E inik kesyon nou te gen pou n reponn devan monn lan, se kiyès n ap bay pou ranplase Jovenel? Lè n fè kontak Ayiti, Ayiti te mande nou yon ti pasyans tou piti, paske komisyon de pasasyon an pral soumèt 3 non, e nan semèn nan, y ap fokis sou kiyès k ap ranplase Jovenel, e imedyatman altènativ la konkli sou kiyès k ap ranplase Jovenel, Jovenel, tout moun ki te nan kontak ak nou, yo remèt nou telefòn, nou pa bezwen deplase ankò pou n vin di ki moun k ap ranplase Jovenel. Just voye yon WhatsApp ale di kiyès k ap ranplase Jovenel, e n ap wè lemonn antye kanpe, sa k ap rete kanpe, y ap rete kanpe, sa k ap kanpe ak nou ap kanpe ak nou. Men garanti ke nou bay o non de relasyon nou gen avèk nasyonal e entènasyonal, n ap gen majorite mond lan k ap kanpe ak nou. Kesyon Jovenel la, se fini. Jere barikad nou, li p ap pran tan, men nou p ap pran chans tou kite barikad nou, pas avan ke nou jwenn rezilta final la. Mwen tounen pou batay la, jan m sot di la, lagè kòm a lagè, Youri, n ap touse chemiz nou, touse pantalon nou, pou n bay pèp la viktwa. Mèsi bokou.